Si Bondye te fè nou men wotè tankou jeyan, mesye, li t ap bèl wi. Poukisa? Lè konsa, se nan mitan lanmè a n t ap antre pou n al benyen wi. Nou t ap tèlman long, Ayiti pa t ap kont pou nou dòmi non. Pye nou t ap Pòtoprens, dèyè nou Gonayiv, tèt nou Fòlibète, epi cheve nou Sendomeng. Sa misye gen la maten an? Lè nou swaf, se pa gode nou t ap pran non. Nou te ka rete nou bwè nenpòt de doum dlo wi. Nou t ap annik chita sou yon do kay, de pye nou t ap rive atè wi. Telefòn n ap sèvi a t ap menm gwosè a yon televizyon wi. Bouch nou t ap tèlman laj, ou te gen dwa ap baye la, ou bliye met men w nan bouch ou, epi twa avyon antre anba lang ou wi. Nou pa t ap pran mond lan pou anyen non. Pandan w Ayiti w ap jwe foutbòl a yon nèg ki jis Kanada, abit lan an Frans epi gadyen an o Brezil. Pye nou ta pral menm longè a yon tren wi. Nimewo pye nou t ap nenpòt 834, 775, gen moun ki t ap nan tèt 1400 wi. Lè konsa nou pa t ap nan fè apèl non, tèlman nou t ap gen gwo vwa wi. Si yon moun ou an Ayiti ou bezwen yon moun ki jis o Japon, se annik kanpe sou yon do kay epi rele l pou pale avè l wi. Tout mond la ap tande sa w ap di a wi. Lè nou voye pitit nou lekòl, valiz ki nan do l la t ap menm lajè ak yon peyi, liv yo menm gwosè ak yon stad, kreyon ak plim yo menm wotè ak yon poto elektrik. Baba!